2000. Pa gen jwèt nan sa. Sa se atis. Sa se atis pa m. Bedjine, vini nou Timoun, tire kont. Nou konn wè lè yon moun ap ba w yon blag, blag la pa bèl. Donk, pou pa fè moun nan wont, w ap fòse ri, ebyen se Fatima sa. E pa vre, ou pa, ey, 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 Bedjine, ou pa vin kraze biznis mwen la, non. Blag yo te bèl. Blag yo te bèl. Oh! Blag yo te bèl. E, kòman ta di sa? Sof bay blag. Bon, m pa Ok, Bedjine. Kounya la, dezapwouve Shabba. Ou menm ki konn bay blag la, ban nou yon blag, Sa m pa fò ladan. M pa pral di m bay blag. Men m ka bay, m pa konn sa l ye, m pa konn si se devinèt, si se kont. M ka bay yon kont. Ban m yon kont, ok. Koke chòt mwen yon kont. M pral koke chòt ou wè. Ou mèt wè. M ale. Ok, m jwenn li. Po m kouvri grenn mwen, grenn mwen kouvri bwa m. Po m kouvri grenn mwen, grenn mwen kouvri bwa m. Poko di anyen non, poko talè. Wè m pap menm gade, m pap menm gade live la menm. Menm moun nan live yo pap jwenn li. Po m kouvri grenn mwen, grenn mwen kouvri bwa m. M pral wè w. On fwi wi li ye, pa vre? Kisa? Ok. On fwi, on bagay moun konn manje, on fwi. M pa tande. Non. Se, ok, talè, talè. Kann, kann. Zonyon, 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 zonyon. Zonyon gen bwa ladan l? Sa Fatima banm kenbe la. Pistach. Kokoye. Non, m bwè pwa. Ok, m bwè. Ban m bwè, ban m bwè pou Bedjine. M bwè. Po m kouvri bwa m, bwa m kouvri po m. Ann ale. Sa l ye, Bedjine? Mayi! Mayi! W ap gad kò. Non, m gentan di m bwè pwa, m gentan di m bwè pwa. Si e mayi l ye, m pa konnen vre. Non, m pa konnen vre. Non, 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 m pa, W ap gad kòmantè yo, son moun la ki di mayi a. E mayi l ye vre? Wi. Po mayi a kouvri grenn mayi an, epi grenn mayi a kouvri bwa mayi an. Po mayi a kouvri grenn mayi. Ah, se vre. Ok, bon bagay, m bwè. Ban m yon lòt ankò. Kòke chòt mwen ankò. Kòke chòt mwen. Ah, Bedjine pa vin pou lapè. Ann ale. Timoun, m ta bay vre wi, men pa m yo egzajere. Ou mèt ale, ou mèt ale, pa gen timoun la ankò, e 11h46 li ye. Si gon timoun anba live la, e lè dòmi li ye, li mèt ale. Ann ale. Ban m yon lòt. Po a kouvri bwa, bwa kouvri grenn. Epi, sa m ka di, m pa kwè gen timoun la nan lè sa. Pral ba w youn. Sifilis nan prizon, dezòm gad. Kiyès? Mwen ki bò e Bedjine? Kote ki gen la sa? Ok, ok, koulout, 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 koulout. E pa sa? M ale. M ale. Èske se koulout vre? M genlè jwenn li. Koulout. Èske se pa koulout? M genlè jwenn li, Bedjine. M ale, m pa ka bay repons la. Wè, gon timoun la. Eben, kisa l ye? Gon moun ki di timoun mwen ye. Gon timoun la. M ale. Antouka, m pa gen ankò, se sa sèlman m te genyen. A, ou pa di sa koulout la. Bon, ou pa di m si m byen reponn. M pa bwè non, si w pa di m byen reponn. M pa ka bay repons sa. Ah, ok. Enben, ok. Enben, timoun. Gen moun ki jwenn li, wi. Gen, oh, bon, m di koulout, m pa jwenn li. E pa li gen de bagay, de boul sou kote. Fatima ap touye m. Antouka, mèsi a tout fanatik ki te la, ki t ap bay repons yo, ki te jwenn mayi yo, ki fè Fatima te wè l nan kòmantè la, l kouri di l. Non, m pa t jwenn mayi a. Sa se gade m te gade l. M pa t jwenn mayi a, e gade m te gade l. Moun nan voye desen mayi a, epi ou menm ou reponn, pa vre? Wi, wi, wi. Sa, m pa t konnen l. Antouka. Alright, chérie. Mèsi cheri. M te kontan wè w. Mèsi a tout fanatik ki t ap gade. All right, bye. Good night. Bye.